Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Donk, jodi an, nan yon ti videyo mwen chwazi fè pou nou, pou m ban nou kado fen dane nou. Kote mwen pral montre nou, lòske nou okipe, n ap itilize telefòn ki nan men nou, si l sone, gen yon seri de moun ki gen dwa rele nou, gen dwa di, a, depi se moun sa ki rele m, a, m p ap pran apèl li. Sa vle di m pa gen tan pou sa, oubyen m pa pral nan pran apèl moun sa. Ebyen, kijan w ap fè konnen si se entèl, oubyen si se Tijan, si se Madlèn ki rele w? Ebyen, kisa nou pral fè? Nou pral aktive yon opsyon nan telefòn ki nan men nou an. Bueno, fòk mwen tou di nou sa tou, li pa mache pou tout telefòn, paske gen Motorola tou, ou p ap jwenn opsyon sa ladan l. Sa nou pral aktive an, se yon opsyon nan telefòn nan ki pral pèmèt ke ou kapab tande, sa vle di telefòn nan kapab rele, di men kiyès k ap rele w la. Sa vle di telefòn nan ap di w, pa egzanp, si se Tijan ki rele w, lè telefòn nan ap sone, l ap di w men Tijan ap rele w, si se Ti Mari, l ap di w men Ti Mari ap rele w. Men avan nou kontinye avèk videyo sa, m ap mande w silvouplè, si se premye fwa ou konekte sou paj YouTube mwen an, abòne, abòne ansanm avèk li, pataje, kite yon kòmantè, yon bagay ke ou ta renmen konnen, yon kòd ou ta renmen konnen, swa pou laptop oubyen telefòn, ebyen fè nou konnen nan kòmantè kèlke difikilte ke ou ka rankontre avèk telefòn ou, fè nou konnen, e fòk nou pa egoyis, si m pataje avè nou, nou menm tou fò nou gen kouraj pou nou pataje avèk pwòch nou de fason pou yo kapab aktive opsyon sa. Ebyen kisa nou pral fè? Nou pati. Nou pral egzakteman nan kote ki make telefòn nan. Sa vle di kote pou nou konpoze nimewo a egzakteman, nou klike sou li. Lè nou fin klike sou li, n ap gade ekran sa a, nou wè gen kote ki make klavye, gen kote ki make kontak, sa vle di apèl ou te pran resamman, kontak yo, eksetera. Anlè a gen kote ki make telefòn. Ebyen, kisa nou pral fè? Nou pral egzakteman bò kote ti ba de rechèch lan, kote nou wè ti N an, ti N an oranj lan, nan 3 ti pwen n ap klike ladan. Kounye a, lè nou klike ladan, nou wè nou vin gen 3 opsyon. 3 opsyon sa ke nou genyen an, premye opsyon an se nimewo abreje, dezyèm nan se ouvrir le clavier, twazyèm nan se paramèt. Ebyen, egzakteman, nou prale nan paramèt. Kounye a, lè nou ale nan paramèt, nou prale egzakteman, nou prale kote ki make, nou, paske nou wè nou gen plizyè opsyon, nou wè gen mise à jour de nouvelles, blablabla, etsetera. Men se pa sa nou bezwen. Nou bezwen egzakteman kote ki make répondre et mettre fin aux appels. Ebyen, n ap klike ladan. Répondre et mettre fin aux appels. Ebyen, kisa nou pral fè la kounye a? Nou pral ale nan premye opsyon an ki make lire nom appelant à haute voix. Sa vle di, lè w aktive opsyon sa a, w ap kapab tande non moun k ap rele w la egzakteman. Byen antandi, si li anrejistre sou telefòn ou. Ok. Nou aktive opsyon sa. Ebyen, lòske nou fin aktive opsyon sa, sa vle di kounye a la, kèlkeswa moun ki rele w lan, ebyen, telefòn nan ap di w sa egzakteman. E konsa tou, si toutfwa ke w ta vle aktive opsyon, kòmsi lè depi telefòn ou sone pou apèl lan tou dekwoche otomatikman, ebyen men li anba a, kote ki make repons otomatik lan. Ok? Gen kote tou ou ka apiye, ou ka ogmante volim, men se pa sa, nou potko la, n ap retounen. Donk, mèsi paske w te pran le tan e le swen pou gade videyo sa. Ok, pou gade videyo sa, pa bliye abòne, like e kite yon kòmantè sou paj YouTube mwen. Mèsi, mwen renmen nou anpil.